Tati Mendel, Tati Mendel, Kòmandan, kiyès ki kòmandan? Paola, kiyès li ye la? Bèl anfan, e Trapalman. Plusieurs reportages indiquent que le chef de gang Renel Destina alias Ti Lapli, e pa nan dokiman, e pa Novelis k ap pale non, e pa Ti Kozak TT k ap pale. Se nan Konsèy Sekirite Nasyonzini non tiktokè yo kounye a ap fè aktyalite. E lè m t ap pale yo, m t ap fè prevansyon, yo tout te savonnen m, yo tout nèt, majorite nan yo site la, tout te savonnen m. E m di w se dosye TikTok sa ki manke lage m tèt anba sou rezo sosyal yo. Ah, monchè. Enben, kounye a, apa non yo nan Nasyonzini, yo gwo kote. Kounye a, Antonio Guterres, tout otorite, tout chèf, tout ap site non yo la, m sezi, papa, rete. Kounye a, gade kote n rive. Kounye a, sa gen dwa gen de retonbe sou do nou la, talè n tande la, nou pa menm ka gen yon paspò, talè n tande tout dosye sa yo sou do nou, nou pa t bezwen sa. Jan n ap byen pase sou TikTok la la, kounye a depase a la, nou ka tande, nou kòmanse gen vant mennen, vant pase, tout bagay. Gon se de ki pran plezi ap menase moun sou rezo sosyal. Pa gen pwoblèm mesye, kenbe la tande. Nan grennen mayi na konte bougon yo. Ban m kontinye li pou nou tande. Plusieurs reportages indiquent que le chef de gang Renel Destina alias Ti Lapli aurait offert des cadeaux à des influenceurs haïtiens, notamment Tati Mendel, Kòmandan, Paola, Bèl Enfant et Trapalman, tous basés aux États-Unis. Sur TikTok, les cadeaux peuvent aller de quelques centimes à plusieurs centaines de dollars, les bénéficiaires ayant la possibilité d'encaisser une part de la contribution. Le gouvernement haïtien n'a pas encore formulé de législation claire sur la cybercriminalité, encore moins de politique visant à réguler les médias sociaux et à appliquer des sanctions en cas de.